Bonjou, bonswa, medam, mesye. Nan videyo sa, m pral moutre nou kijan nou kapab efase yon videyo nan chanèl YouTube ou lè ke ou pa bezwen. Pa bezwen rapid, rapid pou konnen kijan pou fè sa. Li pa pran tan, li fasil, an nou swiv. Ou dabò ale, ou rantre nan chanèl YouTube an, ou sign in, ou log in, whatever. E ou ale dirèkteman nan kote goch nan meni an, ou al seleksyone dezyèm mo a, videyo. E lè w klike sou li, tout videyo ke ou te deja genyen nan chanèl la, y ap parèt. A se moman la, ou seleksyone grenn sa ou bezwen efase a, oubyen plizyè, ou ka seleksyone plizyè alafwa, ou te dwa bezwen efase 2, 3, 4 alafwa. Donk, osito ke ou klike sou youn, w ap wè meni sa parèt. Edit, add to playlist, ou more actions. So, ou ale sou more actions oubyen plus d'actions. E a se moman la, ou kapab swat, ou gen opsyon pou ta download videyo sa, ou seleksyone a si w vle, oubyen pou delete li. Men nan ka pa nou, se nou vle efase l, efase l nèt. Nou pa bezwen l ankò nan chanèl la. So, annik ou klike sou li, otomatikman ou klike sou li, videyo a ap efase, e se osi senp ke sa. Mèsi paske nou swiv, e a la pwochèn.